Anfen, tèt chaje pou peyi Dayiti. Ayayay, mwen m santi m gen anpil pwoblèm. Moun yo toujou nan esklavaj, toujou ap sèvi kolon yo. Enben, ki kote istwa sa sòti? Ariel Henry montre klèman pandan soumaren an plonje anba dlo pou ap chèche kote Titanic te fè nofraj la. Ayayay, ou tande? Misye vrèman li montre se esklav kolon yo li ye. Tandiske nou menm ki wè klè, nou aksèpte pou nou esklav Ariel. Sa vle di Ariel esklav kolon yo, nou menm nou esklav Ariel. Kisa nou pral jwenn nan sa? On asasen esklav kolon, epi nou menm nou esklav asasen. Ou tande? Tèt chaje. Wouyy! Nou tande moun Ayiti yo? Pa sèvi moun sa yo. Ou tande? Nou tande wi, piga nou sèvi kolon yo, pa swiv Ariel. Je fon kriye davans. M swete nou konprann istwa peyi Dayiti. E si nou konprann istwa peyi Dayiti, tout byen nou yo k nan men blan yo, n ap rekipere yo. Imajine, gade Labadi. Hein? Labadi. Pou al Labadi, fò gen kòb ameriken pou peye antre. Èske nou konn sa sa vle di? Sa vle di Labadi, li privatize l pa pou nou. Labadi pa pou nou. Nan peyi nou, Labadi pa pou nou. Menm jan m sonje prezidan Jovenel, pandan prezidan Jovenel te la, nou sonje milyonè, m bliye non misye, on nwa wi, on rapè, misye te vini, lè li wè Jovenel se on ti nèg mens, li te vin dèyè pou l te achte on bò menm jan yo vann Labadi, li te vin dèyè achte yon zòn kote k ka fè plaj, kote l ka fè anpil lajan. Nou te wè prezidan Jovenel te monte bato ansanm avèk misye. Pandan m ap pale a, m ap bat pou m sonje non misye, men nou gentan konn kiyès m ap pale. Men m pa tande negosyasyon sa te kontinye. Sa vle di li genlè li pa jwenn Jovenel nan stil Martelly ki vann nèg Clinton yo anpil kote nan Îlavach. Ou konprann? Kenny West e konsa wi, Kenny West konsa, nou konprann. Negosyasyon an pa kontinye fèt. Men mwen menm kounye a, m ta renmen konnen kiyès ki te vann Labadi ki fè blan yo se yo menm ap vin ap pil touris, fè gwo yon pakèt kòb, tandiske tout sa yo se patrimwàn nou, richès nou. Bagay yo fè m mal mezanmi, bagay yo vrèman fè m mal. E dosye yo anpil, nou pa ka jwenn yon moun pou ki retire nou nan sa nou ye a. Men Jovenel te vini pou l retire nou nan enpe nan sa ke nou ye a, yo kenbe l, yo asasine l. Men, si nou vin gen yon lòt ki vle fè menm jan a Jovenel, l ap difisil pou yo asasine l. Paske pèp la chode la. Anpil ladan yo ap mouri, sa k ap mouri grangou, kolera, lòt tout kalite maladi, sa gang ap kidnape, voye mande pakèt lajan. Anfen, m kwè se yon moman pou Ayiti chanje. Ou wè lè 12 janvye, lè Ayiti te kraze, m t ap tande anpil emisyon nan televizyon, anpil gwo atis, lòt, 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 lemond antye envesti anpil lajan voye bay Ayiti. Menm nan legliz kote m te batize, Mòmon, monchè yo te fè anpil rasanbleman, voye dlo, manje, rad, lajan pou Ayiti. Pou m montre w sa sèlman wi, san konte m sonje Shakira, yonn yo rele Juan Luis Guerra ki se yon mizisyen isi a, pou m montre w li ta pral fè yon gwo lopital Ayiti, men se gouvènman isi a yo te bay tout sa k isi yo. Bay gouvènman isi a kòb. Kounye a gouvènman isi a pran tout kòb li, yo te ba nou yon inivèsite. Bagay nou pa t ap ka fè. Sa vle di, lè n ap pale de CIRH, Petro Caribe, sa vle di se pa sèl la fanmi Clinton pou nou ta kenbe si nou te konnen. Ni se pa sèl nèg Preval yo si nou te konnen. Men, anfen, Si nou vle pase trè sou sa, nou gen dwa pase trè sou sa, kounye a pou nou bat pou nou pa kite yon seri de espas vid ankonbre nou nan peyi nou an Ayiti. E se sa k kapab fè nou gen yon lòt Ayiti. Paske nou gen resous, Bondye ba nou lanmè nou, li ba nou tè nou ki fètil, ki kapab plante, nou kapab rekòlte. Ou konprann? Sa vle di m pale nou de lanmè, tè. Lanmè a nou jwenn anpil bèl pwason, bagay. Isi ou pa manje yon ti pwason, se byen chè. De grenn pwason ap vann nenpòt 125 peso. E nan tè a ankò, nou plante, nou ka plante zèb menm pou nou bay kabrit, bèf manje, menm kabrit, bèf sa yo, y ap angrese pou nou kapab vann vyann nan makèt, nan jan nou vle vann li an, pou bèf yo gen vyann pou nou vann. Nou gen dwa gade poul fè elvaj, gade tout bèt, ba yo manje pou nou revann. Nou pa bezwen kite se lòt pwodui lòt kote pou ki ap anvayi tè nou an. Byen ke gen kèk bagay nou kapab bezwen pou ki soti nan lòt peyi, men fòk nou ta negosye yo byen. Bagay yo vrèman fè m mal lè m gade, m wè Ayisyen tankou pèdi sa yo rele konesans kòman yo kapab fonksyone a. Sa fè m mal anpil. E m swete nou bat pou nou korije kaye nou, mantalite nou, pou nou kapab gen yon lòt peyi. Avèk menm nou menm ki san edikasyon an, menm nou menm sa nou kapab korije sa pou nou korije, men pitit pitit nou, n a fè edikasyon avèk sa ke n ap antre fè, epi pou timoun nou kapab leve byen, pou nou kapab gen yon nouvèl jenerasyon ki kòrèk, pou nou kapab antre nan nouvèl òd mondyal la. Se sèlman sa m t ap di nou, e m swete nou pou nou pran tout bagay yo avèk tout kontwòl. Ke Bondye beni nou, nou konnen nou pa sòt, nou konprann sa m di a, oke. An nou fin tande ti rès mizik la. Pa sèvi kolon yo, se yo ki ka monte. Pa monte, pa monte, pa monte, pa monte, pa monte, pa monte mòn Sen Jako. Afrika.